lè nou te vin pran endepandans an 1804, ebyen, youn nan bagay yo te fè, se yon chodyè soup joumou yo te fè pou yo te montre ke jodi a nou gen libète e jodi a nou ka bwè soup joumou, paske nou pa t gen dwa pou nou te bwè soup joumou. Soup joumou an, li rantre nan tradisyon nou. E w ap wè jodi a, menm si w moun malere, menm si w moun malerèz, jodi a, menm si l pa ka met vyann bèf, menm si l pa ka met vyann kabrit, men jodi a, l ap bouyi yon jòmou kanmenm, paske sa siyifi yon tradisyon ke nou genyen. E si yon moun ta leve maten an, li ta wè ke li pa ka fè yon soup joumou, li t ap santi ane 2025 li trè mal demare. Nou pa ka kanpe ankò. Apati de inisyativ sa moun Lamak pran, jodi a kit ou moun te gen kòb, kit ou pa t gen kòb, nou gen garanti l ap gen yon soup joumou la, ebyen fòk nou mete n solid lane pwochèn pou nou fè yon pli gran bagay kòm se premyè edisyon an, men tou nou gen de moun la nou pral travay ansanm avè yo pou yo plante joumou, paske lane pwochèn nou pa gen dwa al achte joumou nan mache.